Bonjou ou bonswa tout fanatik mwen yo, kòman nou ye? Sa pral depan nan lè nou pral gade videyo sa. Jodi a mwen vini avèk yon sipè videyo pou nou kote m vin ede yon pakèt moun ki pa konnen vin agrandi lespri yo nan yon ta de aplikasyon. M gen aplikasyon sa n ap gade la ki rele VidMat. Aplikasyon sa se yon aplikasyon ki vrèman enpòtan pou yon moun ki pa konnen pou deskalga mizik, videyo, fim, tout bagay nèt. N ap gade aplikasyon sa. Aplikasyon sa w ap jwenn li, men li pap, ou pap jwenn li pou deskalga l sou Play Store. Pou deskalga aplikasyon sa, ou gen pou ale nan Google Chrome. W ale la nan Google Chrome. W ap ekri non aplikasyon an. N ap wè m ap ekri non aplikasyon an. Kòm m te gen l la deja, mwen ekri non an VidMat APK. N ap wè la, n ap gade, mwen menm m ap pran sa ki di VidMat 4.4318 la. Ok, n ap wè kote ki di descarga. An espanyòl, men an franse l di télécharger. Nou wè l di menm bagay la ankò, descarga. Li se télécharger, mwen menm m ap antre sou li. Ok, m telechaje l. N ap wè descarga anba a. La, m ap telechaje l. Men bay, men si w pa konnen, w ap wè l parèt difisil pou ou. Ok. Pou n ale pi lwen, n ap jwenn aplikasyon m nan la a, li fin descarga. Aplikasyon an fin descarga, n ap pran espas ki rete ki di a abrir, abrir ki se ouvri, dja mwen ouvri aplikasyon an. Ok, li mande enstale, dja mwen bay enstale. Bagay yo trè senp, men se pou moun ki konnen. Mwen ka mwen konnen l, yon lòt ka konnen l, men n ap jwenn anpil moun pa konnen, paske gen anpil moun ki pa konn kòman pou yo telechaje yon mizik sou telefòn yo, y ap pran mizik pa Bluetooth, e gen moun nan ki gen wifi lakay li e ki gen entènèt byen rapid sou telefòn li, li te ka jere tout bagay li pou kont li. Ok, n ap wè kote ki di abrir, li se ouvri. M ap ouvri aplikasyon an paske li fin enstale. Apre aplikasyon ap ouvri, li yon poko lento. Si w konnen aplikasyon ki, ok. Nou wè kote ki di busca o entrada. Entrar. La, kote ki di busca o entrar, se chèche pou antre. W ap chèche videyo w vle a pou antre. Nenpòt videyo, pe la, nenpòt sa ou ta vle descarga, nenpòt non atis li ta ye, atis mizik ou renmen, ou ekri non l, epi w ap wè kòman bagay yo pral ye men bon. M ap ekri nenpòt non atis. M ap ekri Woody Woodboy. Woody Woodboy. N ap gade, n ap wè videyo a anfas mwen la. N ap wè yon ti wonn wouj ki gen yon ti bagay blanch tèt anba ladan l. Kote sa n ap gade a, sa a se kote pou telechaje a. W ap bay ladan l, w ap bay sou li, ou klike sou li. W ap wè kounye a, nou wè sa, kòman l prezante devan m lan. Nou wè pati anlè a ki di mizik, e pati anba ki di videyo. Si se mizik w ap deskalga, m ap deskalga l nan tou de fòm yo, apre sa m pral montre nou. Premyèman, m ap deskalga mizik la. M ap deskalga mizik lan pou m montre nou. Ok. Ok. Mizik mwen ap deskalga la. Mwen pral deskalga l an videyo tou pou m montre nou ni videyo a, ni mizik lan. Tou de deskalga nan yon sèl kote, yon sèl fason. San pèdi tan. Ok, n ap wè la ankò, m ap rebay nan menm telechaje a ankò. La, m pral telechaje videyo a pou nou. N ap wè kote ki di 360 lan, anba, MP4, MP4. M ap klike sou li pou m telechaje videyo a. Ok, videyo m lan ap telechaje. M panse bagay yo trè senp. Kounya m prale, m pral montre nou mizik mwen an m t ap deskalga a ki se mizik Roody Roodboy la. Kote n ap jwenn li lè ou fin telechaje. Men w ap wè kote ki di lista de reproducción. Sa vle di lis mizik ou deskalga yo kote w ap jwenn li. M ap antre ladan l. N ap wè tout sa yo la se bagay mwen genyen m deskalga deja. Ok, m ap tounen kounya pou m montre w nan ki espas w ap jwenn mizik yo sou telefòn ou. San pèdi tan, m soti nan aplikasyon an la. N ap wè m ap fè bak. Ok. Kounya m pral montre nou mizik m te deskalga an premyèman. La, m antre nan archivo a. M antre nan audio. Pou montre nou mizik, ou antre nan download. N ap wè anlè a kote ki di Roody Roodboy la. Roody Roodboy. Se mizik sa m sot deskalga a. Ok. Kounye a mwen pral montre nou videyo a. Pou nou pa di mwen man sa m ap fè a, li pa bon. Paske m sot deskalga yon videyo, yon mizik. M prale nan galeri telefòn mwen. N ap wè videyo a ki dire 6 minit. M ap fè yon ti play li pou nou, pou n ka tande. N ap pou n ka wè, m ap fè yon ti avanse l pou n ka wè videyo a k ap jwe. Sa vle di se videyo Roody Roodboy. Sa vle di, bagay yo trè, bagay yo trè senp, men si w pa konnen, w ap panse tout moun ka fè yon ta de bagay, si yon ta de aksyon yo. Donk bagay yo trè senp. Sèlman se mete nou an plas, an pozisyon pou nou ka mete nou, pou n ka konprann tout sa k ap fèt yo, pou n ka wè kòman bagay yo vrèman ye. Sa vle di ou menm ou ka konnen l, mwen menm m ka konnen l. Men, ou menm eseye pataje l a tout kontak ou. Si ta gen yon moun ki pa alèz, ki ta toujou gen pwoblèm pou l deskalga yon mizik, yon videyo, m panse avèk aplikasyon sa, moun sa, lespri l ap yon ti jan ouvè. Mezanmi, m kontan, m renmen nou anpil, fanatik mwen yo, nou menm ki toujou sipòte m, gade videyo m, ou menm tou ki gade l, m remèsye w, ou menm tou ki pa gade l, ki pa sipòte m, m ap remèsye nou tout, paske nou konnen, tout moun ki nan domèn nan konn kisa yon moun ap chèche. M ap rete la avè nou, n ap rewè nan yon pwochen videyo.